E jan m te di nou an jedi an, m pote yon nouvèl prank pou nou timoun. Donk, Kado pa nan tounaj. Kounye a m ap rele l, m p ap rele l sou telefòn pa m nan non, m ap rele l sou telefòn pa Maken nan, m ap di l konsa ke li di yon bagay ki pa vre. M pa konn kijan l pral reyaji paske se premye fwa m ap fè prank sou li, m pa konnen. E m santi se yon moun ki gen gwo sans. Ou jan m di w lan Melo. M ap jis di l konsa ke se Maken li di sa, Maken rele w li di w sa. Kòm m jwe ansanm avè w anpil nan MJM, kounye a ou rele m ou di m sa bagay la ap manje m, m pa ka kenbe l pandan m nan tounaj jodi a m rele l pou m ka di l sa. Donk n ap jis. Wa konn Brèf. Misye se yon nèg ki gen gwo san. Bon. Misye gwosye. Lè w di l sa, li gen dwa, li gen dwa vin nève. Y ap pran kado jodi a. Gad ki jan chen ap bwè dlo a bouch li. Enben, l al nan twalèt, wè. Gen dwa e jan apèl la moute sou telefòn li an k fè l pa pran. Ou menm ou pa janm pa pran. Ok, m rele l m pa jwenn li, m ap eseye ankò. Pa gen koupe non, Waken. Pa gen kanpe. Alo? Wi. Kòman w ye la, Kado? Mwen byen, wi. M ap rele w, m wè m pa t ka jwenn ou. Ou pa t pran apèl la. Telefòn nan te sone? Wi, telefòn nan sone, wi. Anben, anfèt, m gen dwa pa t bò kote m la, paske si m te la, m t ap pran. Tande non, nan tounaj MJM m ye la, wi. M poko al lakay mwen non. E sa k fè w nan tounaj MJM m ye la, wi. E vre? Wi, m poko al lakay mwen. Non, pa tounaj mwen non, tounaj MJM. M ta pral rele w wi, anfèt. M ap panse avè w petèt. Oh, w t ap panse avè m? M t ap panse avè w tou, wi. M ta pral rele w wi, men m t ap fè yon bagay, epi pandan sware a la m ta pral rele w koz. An pasan, m pa vrèman gen anpil minit non, ou wè e sa fè m pa rele w sou telefòn mwen an, se Maken m mande w minit. On bagay m rele w pou m di w wi. Hein? On bagay m rele w pou m ka di w. M ap rele w sou ki nimewo la? W ap di m li kounye a? Kounye a wi m ap di w li. M pa pre timoun yo non, m byen lwen wi. Ebyen ok, m ap koute. E, m ka di m kite yo ap choute epi mwen menm m al jis pa dèyè m al fè apèl la pou m rele w. Ebyen ok. Yo, m pa t panse si s on moun konsa w te ye non menn. Kòman? On bagay m tande k ap pale nan MJM, nan MJM. M p ap jwe pou, m p ap jwe a ti mesye yo ankò non. Hein? M p ap jwe a MJM ankò non. Kisa? On bagay ti mesye yo di m menn, bagay la fè m mal menn. Sa yo di la? On bagay m tande w al di Maken epi Maken menm rele Melo l di sa. Ou konnen m tounen nan tounaj ansanm avèk Melodri, se avè l m plis jwe. Epi Melo soufle m bagay la, bagay la fè m mal. M pa rele w devan yo, m rele w pou m mande w èske sa w di a se vre? Kòm yo pa abitye avè m, m pa kwè yo te ka fè gwosè eta bagay sa. M tande ou di konsa, ou di Maken konsa o lè w t al lakay la dènyeman o kouche m. Kisa? O kouche m. Ah, sa s on prank. Bèl machin pa di bagay sa menm. Koze papa. Ey, pa fè m sa. Sa pa yon prank bon m rele w sou kote w fè m pale byen fò nan vilaj la. M rele w ou di m s on prank. Maken di se ou ki di. Ok, bon si y ap fè prank lan mwen m pa okouran. Se sa yo di. E m trè enève pou sa. M trè trè enève pou sa. M pa kwè w te ka konsa. Bagay la fè m mal, m tèlman santi m wont. Bon, w al lakay la, w al lakay la de fwa, Maken pa t la vrèman. Kòm, kòm. Men mwen se, tande, mwen se pa t ap janm gon rapò pou mwen Maken, pou m di w, pou m di w. Èske, èske bagay. Ah, lè fini kò, e, Melo di m konsa w landjèz menm, Melo di se pa premye fwa w fè sa. Te plen timoun, te plen tifi nan gwoup la ou konn ap fè manti sou yo. Oh! Melo di w bagay sa? Melo ki di m sa menm. Tankou kiyès? Di m tankou kiyès? Li pa ban m non moun yo non. Men m tèlman eksite. Non, wè, m tèlman, non, m tèlman eksite, wè, m pa menm vini alè, menm choute m pa choute. E m menm kriye m kriye. Ou kriye? Wi. Ki jan dlo a sòti la? E, vouzan tande menn, m ap fout pale avè w epi w ap pase m nan tenten. Pa fè m bagay sa. M ap pale yon bagay serye ansanm avè w, w ap pase m nan tenten. E, wi, bon m di w, bon kote Pa fout rele m bebe, bon w al lakay mwen vre. W al lakay mwen vre. Sa k pou di w pa di yo sa vre. Poze tande manman. Ki bòt jwèt, ki bòt jwèt sa? Ki bòt prank sa? Nou poze nou tande min. Kòman prank lan? Pa fè m bèy konsa, bèy la fè mal. M wè m ap koupe apèl la tande. Wè pa, wè pita lè m rive lakay la m ap pale avè w, m ap kase, met nan men w, pa fè m kaka konsa tande baz. E apa m ap pale ansanm ak, m ap pale ansanm. Koupe apèl la vre. W a rele m sou bò la pou m pita pou m konn si e serye. Se yon bagay serye, bon, se yon bagay serye. Wè m ap fout tou bloke w sou telefòn mwen tande. M te fout panse se yon moun ou te ye wi menn. Oh, sa k pase la menm? Pa fè m kaka konsa, bon m rele w pou m eksplike w yon bagay serye. Bon, lè fini ankò m pa menm pre ti mesye yo menm. Y ap, yo nan tounaj, mwen m byen lwen. Bagay la tèlman fè m mal menm minit m pa gen. M mande w minit pou m rele w kounye a w vin pase m nan tenten. Pa fè m bèy konsa tande baz. Lè fini ankò kilè w te fout kouche m nan? Non, bon, matant mwen ak tonton m nan, bagay sa yo m pa ka pale yo tande papa. Kòman w ba matant ou a tonton nan, matant ou a tonton pa t konnen w te gen fanm, lè fini ankò, bagay la tèlman ap pale. Matant mwen ak tonton m pa t konn si m gen fanm. Wi, bagay la tèlman ap pale, lè menm Jay ansanm avèk Jules konnen bagay la, m tèlman wont, lè fini ankò pa t konnen m te gen yon relasyon ansanm a Jules. Talè matant, m ap vin. Sa w di a? Lè fini ankò menm Jay ansanm a Jules konnen bagay la ti mesye sa yo pa menm nan gwoup la pa menm nan gwoup la menm ou konn Jay ap fè stil ap fè makak konn konnya la wè yow m regrèt m te rankontre ansanm avèw wi baz. Kisa kisa tande kisa Jay a Makenn konnen an a Jules konnen an. Ou menm ki di Makenn ou kouche m kounye a Makenn rele Melo l di sa m tèlman byen a Melo kounye a son bagay ki grav Melo rele m li di m sa an sekrè. Epi, oh, ba nou pa riske, ok, pa gen pwoblèm. Si se zanmi a Melo, epi, yo, bagay sa menm, m pa konnen m te pale yon bagay konsa. Bon, Melo di m konsa se konsa w ye menm, se sa k fè MJM kraze, MJM pa gen timoun, tout tifi ki vini, ou fè manti sou yo, w ap di yon bagay ki pa vrè. Antouka banm deplase m al rele Melo pou ou menm. Ale, ale, ale. Banm deplase m al rele Melo pou ou. Non Melo, sa w te di m nan, avèk Ricardo m ap pale, lè m te mande Maken minit lan, Maken pa t konn a ki moun. Sa vle di sa w gentan rele Ricardo al di l la? Kòman pou m pa t fout di l sa? Eben manti w t ap fè ou menm. Eben e menm fout landjèz yo. Men, men Melo la, men Melo la. Kòman sa? Yo, Kado. Sa m tande k ap pale la menn? Men, apa w sòti pou w antrave m menn? Pa di m tenten sa menn. Pa di m anyen. Kòm. Pa m tande e lan di konsa sou m kouche, ki bò m te kouche. Eksplike m byen ki bò, ki lè, e ki lè m te pale yon bagay konsa ansanm avè w. Ann ann pale. Mwen ban m di w. Non, pa ban m di w. Wi, enben sa w di la, sa w di la a? Pa ban m di w. Di tout bagay ou konn ou gen pou konnen ou gen pou di nèt. Paske mwen menm m pa konnen on jou m te Ou fout di l ben ap vin fout fè jo lè fin ankò te fout kouche men w fout Lè fin e pa mwen menm e pa mwen menm ou te di sa dirèk non men bon mwen m pa menm konn pale bagay sa ansanm avè w e Maken ki vini Maken di m pandan m al ba w Maken nan ki jou avan yè lè m te lè te di m konsa pou m te pase nan lekòl la pou m ou sonje m te di w konsa m te pase twò ta. Lè m rive, lè m rive pandan m te nan wout ansanm avèk Maken, Maken eksplike m yon bagay. Oubyen Maken ka fè koze l pou jan l wè m alèz a Dodo, li ka fè koze l tou. Nou pa t konn si s on staff landjèz nou te. Pa rele m Dodo, rele m Ricardo just, just rele m Ricardo paske mawozo m ye, m pa ka kouche w. Enben, men kounye a w pa ka sòti pou antrave mwen, jan m. Bon, menm si w te fout kouche m sa w ta pral di sa, e pa fout mawozo w ye. M yonn tande monchè. Wi, pale avè l. Maken rele m, Maken di m, Yo, Melo, ou konnen ki sa k pase la, men? M di, Kisa, men? Li di, Ou konnen Ricardo te avèk entèl? Misye, misye, misye. Kilè l te ansanm avè m nan? Mwen, men sa l di. Wi, e sa Maken di m, kounye a Maken di m konsa, Yo, e. Ricardo, Ricardo gen lè. Melo. Ye, ye. Maken, Maken nan tounaj lan tou, fè Maken vin jwenn Erlande pou pale bagay la. Non, mwen menm la m pou yen Maken ki te di a fè l. Maken vin di m, kounya pandan n nan tounaj. Wè m fenk kare fè jenn gason. M fenk kare fè jenn gason mal, m fenk kare fè jenn gason kite djòl yo atè. Non, ou pa ka kouri di sa menm. Ou pa ka kouri di sa, kòmsi si nèg la. E pa fout pale avè m tande ou menm, sa w ap vin fè m la. Wè, e sa fè m fout tou kite tenten kaka gwoup nou an wi. Genlè e mwen ki pa gen chans nan pwodiksyon sa vre monchè. A vle di tout bagay sa yo, tout bagay sa yo w ap diskite la kounya, kounya tout bagay, tout chay, tout chay. M ap koupe apèl la tande yo, w a pale avè m pita pou w ban m eksplikasyon sa m tande a epi tou. Ou pa t wè depi avan yè. Melo vin fè sa w ap fè la, w a tounen menn. Wi al fè sa. Epi son prank wi salopri nou fout pran w. Li gentan fache timoun. Men kamera ou pap ka wè lè nou lage prank lan sou paj MJM wa wèl. Li fè nwa nou pral lakay nou. Filme kamera nan men w, filme kamera nan men w pou nou ka wè. Yo Kayo sak fè w sòt konsa menm? Epi Jay, Jay vin pale non, pa janm di anyen. Jay pale non. M la, m la. Di bòs la. Bòs la. Frèm, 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 banm pale ak Jay. Men Jay wi. Oh. Men Jay ap di w baz ou. Nou pran l, Kado te gentan bon jan fache a. M di Kado mawozo. Poze. Kado di pa di m, pa di m Dodo, rele m Kado. An m ap tann ou. Antouka timoun nou prank li. Enben di. Dimanch pou vini baz. Di team Lanland non. Wi. Di team Lanland. Bon nou prank ou gentan fache w di m pa rele w Dodo. Dakò. Di team Lanland ou te gentan santi men m vire l nan men w, m vire l nan men w ou fache kanmenm. Di team Lanland li fè nwa prank lan gen pati k ap parèt. Team Lanland, team Lanland. Salopri. Non, di sa nan mikwo a, li pa parèt. Ah, orevwa, tande. Ah, e pa orevwa, yo di baz. Team Lanland. Team Lanland. Team Lanland, team Lanland. Ok, nou pran w. Epi, n ap pran w nan nouvo prank ankò, tande. Ok, ok. Dakò.